Mwen se Guerdine Duré. Mwen vin di nou ke kowonaviris la, ke yo rele kovid 19 la, se yon reyalite. An Ayiti, yo gentan resanse plizyè ka deja. Se vre ke nan peyi pa nou, nou fè pati de peyi ki gen mwens ka ki konfime. Men se pa yon rezon non plis pou nou neglije aplike prensip lijyèn yo ak swiv konsiy ke gouvènman an bay pou evite ke maladi a pwopaje pi plis toujou. Nou menm fanm nan fwaye yo, nou gen yon gwo responsabilite. Responsabilite pou nou kapab fè bon jesyon de resous ki nan men nou, tankou lajan, manje, avèk dezenfektan ke nou ap sèvi. Nou dwe bay priyorite a sa ki gen priyorite. Nou dwe tou pran tan pou nou kapab pale avèk timoun yo, paske yo menm tou yo konsène pa kriz ke nou ap travèse a. Fè yo konprann ke Bondye la. Fè yo konprann nesesite pou yo kapab rete nan lapriyè. Fè yo konprann konbyen ke li enpòtan pou yo aplike prensip lijyèn yo. Se responsabilite nou chak pou nou pwoteje tèt nou. Lè ou pwoteje tèt ou, ou pwoteje moun ki bò kote ou. M ap ankouraje nou toujou rete nan lapriyè pandan n ap aplike prensip lijyèn yo. Lave men nou souvan, evite manyen je nou, nen nou ak bouch nou. Byen kuit manje n ap manje. Evite bay akolad. Evite rasanbleman. Si li pa nesesè, rete lakay nou. Se te yon mesaj Media Levanjil ak Steve Art nan tèt kole ak CBM, Graftech, Ronald Electric, Magayiti epi Obsèvasyon.